Medam, mesye, yon gwo kout salitasyon pou nou tout alawonnbadè. Byenvini sou chanèl lan e byenvini nan nouvo videyo sa. Sa fè lontan nou pa wè e m byen kontan pou m rejwenn ou e se yon plezi pou mwen. Pa bliye, si w renmen ide n ap pataje a, ou kapab toujou pataje l avèk yon lòt zanmi. E si w apresye travay n ap fè a tou, kite yon grenn like pou nou. Byenvini, nou pral pale w de yon bèl tèm ki trè enpòtan, ki se enpòtans sitwon genyen nan gerizon anpil maladi ke nou pa ta va kwè nou genyen nan kò nou. Vin wè ansanm avèk mwen enpòtans sitwon genyen nan lavi èt imen an. Premye bagay m vle w konnen, sitwon an, li genyen yon asid ki trè fò ladan l. Se sa fè, w ap wè, yo itilize kòm asid sitrik. E li gen 75 pousan vitamin C ladan l. Moun k ap konsome sitwon an, li ede l pou l kapab pèdi pwa. Si yon moun te gen gwosè oubyen vant moun nan te gwo, dèke moun nan kòmanse ap pran abitid, pran yon ti sitwon, pije l nan ti dlo ki tyèd, bwè l chak maten, ebyen sa pral kòmanse diminye pwa moun sa a, e moun sa ap pèdi pwa. Sa se premye bagay ke sitwon an fè lakay yon moun. Lòt enpòtans sitwon an genyen ankò, li prevni kansè lakay moun yo. Pa egzanp, ou genyen yon timè ki t ap grandi anndan nan kò w, epi dèke ou kòmanse ap konsome sitwon, ebyen sa vin pèmèt ke jèm kansè sa a li menm li oblije disparèt paske akoz de sitwon sa a ki gen asid sa ki fò ladann nan, li pèmèt ke li redui presyon ateryèl yo epi li pèmèt moun sa a li menm li kapab arive reziste anfas jèm kansè a. Lòt byenfè sitwon an genyen ankò, li pèmèt kè w an sante. Lè w konsome yon ti kal sitwon, sa pèmèt ke kè a li bat nòmal. Pafwa gen moun kè yo konn bat fò, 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 san konte, san kanpe. Ebyen, e lè w ap konsome yon ti kal sitwon, sa pèmèt ke kè a an bòn sante, san sikile ladan l byen, e li fonksyone nòmal. Pandan n ap pale de kè a, n ap tou pase nan fra a tou. Lè w ap konsome sitwon, pa egzanp, ou pran sitwon an, ou ka fè ji sitwon, men ki pa tèlman sikre, e ji sitwon an ap ede w avèk fra w tou. Pa egzanp, moun ki renmen bwè dlo glase anpil yo, pafwa dlo a konn glase depase. Moun nan ap bwè l, sa ka fè efè sou fra w. Ebyen, pou ede fra w kapab an bòn sante, lè w bwè yon ti ji sitwon ki pa tèlman twò sikre, ki pa twò glase, ebyen sa ede fra w an bòn sante. Lòt enpòtans sitwon genyen nan kò a ankò, li la pou l kapab jere iminite moun nan. Alò, m panse se konsa mo a ye, se iminite. An espanyòl yo di inmunidad. E kisa sa vle di iminite an? Se ke li la pou l konbat kont tout sa k vini pou kraze sistèm kò a. Lè pa egzanp w ap konsome sitwon. Pa egzanp, sitwon an li menm, li la pou l batay avèk dyare. Lè yon moun gon dyare, avèk yon sitwon ou ka koupe dyare a touswit. Li konbat malarya, li konbat nemoni, epi li konbat enfeksyon egalman. Donk, li la pou l kapab defann sistèm kò a. Lòt enpòtans sitwon genyen ankò, li la pou l kapab ede, pa egzanp, moun ki gen pyè nan ren. Li ede moun sa a, e non sèlman li ede moun sa a avèk pyè nan ren an, e li gen aksè pou l ka fonn wòch k ap grandi nan ren ki anpeche w pipi byen. Pa egzanp, gen moun ki lè l ap pipi, li brile l anpil, li gen senti fè mal anpil, e pafwa se pyè nan ren ke moun nan genyen. Ebyen, avèk sitwon, e ou kapab fè remèd e ki kapab pèmèt ke w arive jwenn solisyon. Si w soufri pyè nan ren, gen videyo sou chanèl sa a ki gen remèd pou pyè nan ren e w ap jwenn videyo sa a ke w ka fè remèd natirèl ki kapab ede w san w pa menm al nan fè operasyon lakay doktè. E pa bliye, Si w fè operasyon, si w poko te fè timoun, ou gon risk pou w pa fè timoun ankò. Lòt enpòtans sitwon genyen nan kò ankò, sonje nou te di w li la pou l kapab konbat enfeksyon. Pa egzanp, gen enfeksyon ki pli frekante yo, egzanp enfeksyon nan gagann, sa nou rele enfeksyon nan gòj, sa nou rele amidal. Sa yo, se son de enfeksyon ke sitwon an li menm, li pa vle wè yo. Depi sitwon rive nan zòn sa yo, li oblije disparèt. Yon moun ki gen yon enfeksyon nan gòj, w ap sèlman pran yon ti dlo tyèd, ou vide yon ti sitwon ladan l. Li kapab sitwon mi, li kapab sitwon vèt, ou mete l ladan l epi lè w fini ou pran l ou bwè l. Ebyen, depi w bwè l, non sèlman doulè ap kalme e l ap disparèt. Ebyen, lòt enpòtans sitwon gen ankò, li la pou l kapab absòbe fè ki nan kò a. E pa egzanp, li prevni, li konbat anemi nan kò a. Moun ki manke gen fè nan kò yo, ebyen sitwon an li menm, li la pou l kapab rafèmi kò a. Li pèmèt ke kò a, li anpeche kò a frape pa yon anemi. Ann pran egzanp tankou fwi sitrik yo, tankou sitwon, frèz, sa nou rele an espanyòl fresa, bwokoli, tout sa yo, yo gen vitamin C. Wi, nou pale de fwi sitrik yo, tankou sitwon, frèz, bwokoli, yo tout yo gen vitamin C nan yo, e lè w konsome yo, sa yo ede w pou w kapab goumen kontre anemi nan kò a, e y ap pèmèt kò a rete an bòn sante. E sitwon an, lòt enpòtans li gen ankò, li batay avèk sa nou rele sik nan san. Li pèmèt ou pa soufri kansè ki se lesemi, kansè nan san, lè ou konsome sa nou rele sitwon an. Sitwon an pèmèt ke li brile tout vye sik ki te genyen nan san ou. Se sa fè li enpòtan e pou nou toujou gen sitwon lakay nou. Lòt bagay ou pa ta panse ankò, enpòtans sitwon an genyen, li konbat sa nou rele refwadisman. Moun ou wè ki soufri refwadisman yo, moun ki pran nan fredi yo. Depi w ap tanzantan wè moun nan gen yon ti sitwon pou l ap konsome nan kò a, pou l ap bay kò a, ebyen sa ap ede l. M pa di w ap geri non, men l ap ede w, l ap anpeche ke li aji sou ou anplis. E lòt enpòtans sitwon an genyen ankò, li pèmèt ke sante dijestif oubyen metabolis dijestif ke w genyen, sistèm dijestif ou genyen an, li pèmèt li fonksyone byen. Pa egzanp, lè w bwè yon ti ji sitwon, li pèmèt ke lestomak ou vin lejè e manje a byen dijere egalman. Donk, epi li pèmèt ke tout bagay byen nan anfòm nan plas yo, e san ke ou pa fè, kòman m rele, m te ka rele sa, pa egzanp, moun k ap manje byen ta, k ap manje gwo gwo manje yo, san ke li pa ba w yon anòmali nan sistèm dijestif ou, ebyen ou vin soti san pwoblèm. Lòt enpòtans sitwon genyen ankò, li netwaye po kò moun nan. Li bon pou po kò w. Pa egzanp, w ap wè moun ki gen bouton, pafwa ou konn wè ou pran sitwon pou pase sou po kò w, ou kapab pase kote ki gen bouton an. Donk, li pèmèt ke po kò w kapab netwaye nòmalman. E lòt bagay ankò, li pèmèt ke sitwon an pèmèt potansyèl didwojèn ke w gen nan kò w la, li ekilibre. Pa egzanp, sa nou rele sistèm pH lan, li ekilibre. E anplis de sa tou, li pèmèt ke moun ki gen abitid bwè kafe, men moun sa ta vle kite bwè kafe, ebyen sitwon an ap ede w, l ap koupe nan apeti bwè kafe w. Vwala zanmi m yo, se la nou mete fen nan videyo a pou jodi a. Mèsi paske w t ap asiste m, paske si w rive jiska la nan nivo sa, se ke w t ap swiv videyo a. Mèsi paske w te ansanm avèk nou. Nou kase randevou pou yon lòt pi bèl videyo ankò. Si w ta bezwen konnen enpòtans chak grenn fwi yo, ebyen w mèt rete konekte sou chanèl sa. W ap gen pou konnen enpòtans chak fwi yo e ki remèd ou dwe fè ansanm avèk yo e pou ki maladi yo bon. E pi devan, w ap konprann tout ansanm avèk mwen. Mèsi paske w t ap asiste mwen. Se te yon plezi pou mwen. Rete branche e nan chanèl pa w la e pa ezite pataje l pou kab ouvri fanmi lan plis toujou. Epi kite yon grenn like si sa fè w plezi. Ciao, bye bye, à la prochaine. Se te zanmi w Sondy Pierre. Bye bye.